Pafwa mwen konn nan yon sitiyasyon ki fristre m oubyen ki nève m epi m vrèman pare pou m fè yon pakèt kolè epi a mon cerveau qui me dit Louse, la pa gen moun pou blame non, tu es la seule responsable. Et dans ces moments, otomatikman m ka di kolè a oubyen fristrasyon an li desann paske se kòmsi mon cerveau me rappelait que gen yon konpòtman ke nou souvan genyen ki se bay moun pote chay e se kòmsi sèvo m ap di m non, pa fè sa, pa fè sa. Et c'est tellement amusant, mon Dieu. Bonjour, mwen se Louse André Cadet e m ap swete nou byenvini nan yon lòt sijè pou Les Lundis de Louse. Kisa pran responsablite ye? Pran responsablite se rekonèt ke gen dwa gen yon aksyon ke ou te poze, gen dwa gen yon konpòtman ke ou te genyen ki poze pwoblèm. Ok, sa ka rive ke moun ki te anfas ou an pa t fè pati pa l lan, men ou menm tou fòk ou wè ke ou pa t fè pati pa w lan e ke sa te koze pwoblèm. Pran responsablite pa vle di panse ke tout bagay ki rive nèt se fòt ou, kòmsi tout bagay, tout bagay se fòt ou. Non, se pa sa. Sa pa vle di ke tout bagay se fòt ou, men pran responsablite se konnen ke ou menm tou, ou te gen, ou gen pa w nan sa ki rive an, e se pa sèlman moun ki anfas ou an ki te koz sa ki rive an rive. Lè ou pran responsablite, se pa chèche w ap chache yon koupab. Se pa jije w ap jije epi w bezwen yon moun pou kondane. Non, se pa paske yo di w tou ke ou koupab, ke ou responsab, ke sa vle di ou responsab, ke w dakò ke ou responsab. Ou twouve ke fò w pran responsablite w paske ou wè ke gen yon pwoblèm, gen yon bagay ki te dwe fèt, ki pa t fèt, gen yon bagay ki fèt, ki pa t dwe fèt. Ou wè yon pwoblèm e ou pran responsablite w pou w wè pwochèn fwa, kisa w ka di, kisa w ka fè nan yon sitiyasyon parèy pou w ka pote yon solisyon oubyen pou menm pwoblèm nan pa repoze. Dabitid, li ase, nan. Dabitid, li ase difisil pou nou, pou nou rekonèt epi pou nou pran responsablite nou. Byen antandi, depi w nan bagay ki konsène moun, gen yon pakèt rezon ki ka koz yon atitid byen patikilye. Men gen 3 rezon, oubyen gen 3 koz, ke m remake ki tounen anpil nan yon moun ki pran plezi nan blame lòt moun pou sa ki rive yo. Yon premye ka, m ap pale, mete l an premye paske m twouve ke li trè, trè, trè enteresan. Se lè ou pa vle move moun nan istwa a, ok? Ou pa vle parèt kòm moun ki pa bon, kòm moun ki mechan, paske lè w nan yon sitiyasyon e ke sitiyasyon parèt bon oubyen l parèt mal, ou toujou gen tandans gen de aktè prensipal nan tèt ou. Gen youn ki bon, gen youn ki move. E jamè, jamè ou pa vle move moun nan. Donk, ou vle parèt pou bon moun nan, li pi fasil pou ou pou w jete responsablite an sou yon lòt moun. Yon dezyèm koz ankò ki ka fè nou plis blame moun ke nou pran responsablite nou, se paske ego nou ap mande n pou n pwoteje l, ok? Nou pa vle rekonèt ke nou koupab, paske si nou pa vle rekonèt ke nou responsab sa ki rive a, paske si nou rekonèt nou responsab sa ki rive a, nou pral oblije pran tout chay la pou nou. Sa vle di, nou pral oblije fè yon seri de efò pou chanje sitiyasyon an, alòske si n annik lage tout chay lan sou yon lòt moun, n ap jis di ke, ba wi, se li menm ki pa t fè pa l lan, ok? Donk, nou vle pwoteje ego n, nou pa vle rekonèt ke se nou menm ki manke yon bagay. Paske, an jeneral, lè yo di nou responsab pou yon bagay, nou responsab de yon bagay, otomatikman nou entèprete l kòmkwa nou pa ase oubyen nou pa fè ase. E sa, nou pa renmen l. Ide ke nou pa ase, ke nou pa fè ase, e sitou ke nou ta dwe fè yon seri de efò pou chanje bagay yo, li pa fè n plezi ditou. Donk nou fè sa ki pi senp lan, ki se jete responsablite an sou do yon lòt moun. Epi, anplis, blame lòt moun tèlman gon fasilite ekstrèm ladan l. Li pèmèt ou pase fristrasyon w lan, li pèmèt ou pase kòlè w lan sou yon lòt moun. Ou fè tout bagay sof rekonèt ke si w te gen yon lòt tanperaman, si w te panse yon lòt jan, sitiyasyon an te ka diferan. Donk, ou pi pito fèmen tèt ou nan bay lòt moun nan responsab ke pou ou pran responsablite w, ke pou w rekonèt ke si gen efò w te fè sa te ka diferan. Donk li pi fasil pou nou, ann serye, li pi fasil pou m di ke se fòt manman m si m rive an reta lekòl la ke pou m rekonèt se mwen menm ki te sipoze petèt leve pi bonè. Ok? Donk li pi fasil lontan pou nou blame lòt moun. Donk nou fè li. E la se pati kote bagay la vin enteresan. Paske gen danje lè w ap pede blame moun ou pa janm pran responsablite a ou menm. Youn nan danje ki genyen vrèman, se ou toujou parèt kòm yon viktim. Ou toujou parèt kòm yon viktim, kounye a, ou vin mete moun nan antouraj ou mal alèz, paske ou toujou ap fè moun nan antouraj ou pase kòm move moun, paske tout sa ki rive, ou toujou lage chay la sou yon lòt moun. Tout bagay ki rive, se toujou sou lòt moun nan ou toujou lage l. Moun nan fè yon bagay ki pa fè w plezi, ou pa t menm di l ke tèl bagay pa fè w plezi, ou lage chay la sou do l. Ou pa rekonèt ke oke, li pa t fè pati pa l la, men mwen menm m pa t fè pati pa m nan tou. Ou pa vle rekonèt sa. Donk, ou vin toujou parèt kòm yon viktim. Epi, yon lòt danje ki gen tou, lè ou ap pede bay moun responsab sa ki rive, se ke ou vin santi ke w pa gen okenn pouvwa sou lavi w. Paske, si tout sa ki rive w se fòt lòt moun, sa vle di ou pa gen kontwòl sou anyen. E lè ou pa gen kontwòl sou anyen, lè ou ap pede panse nan yon sans ki vle di ke ou pa gen okenn kontwòl sou lavi w, nan ou menm w ap santi l, w ap santi nan ou menm ke w gen yon vid, w ap santi lakay ou tounen yon depandans pou lòt moun, paske si ou toujou la w ap pede di se fòt entèl ke m pa fè tèl bagay, lespri w ap vin pran l vre, e nan tout sa w ap fè w ap gen enpresyon ke w ap tann pou se yon moun ki vin fè l pou ou, donk ou vin san pouvwa, san pouvwa sou vi w la. E se nan pati sa a ke nou pral rive nan yon sitiyasyon ke m pran kòm egzanp paske li rive m ase souvan. Gen moun ke m rankontre swa via Instagram oubyen nan vi reyèl la, epi yo di m ke, Waw, Louz, j'aime tellement ce que tu fais, w ap fè yon bèl travay. Epi je suis genre, Oh, merci beaucoup. Epi yo di mwen ke, men malerezman, Ayiti pa pare pou sa w ap fè a. Ok, qu'est-ce que ça veut dire? Ah, ebyen ou konnen jan Ayisyen ye. Ayisyen se zen yo renmen, se bagay ki pran plezi, yo pa renmen bagay edikatif, yo pa renmen bagay ki konsène sa w ap fè a. Ok. La se yon fòm de jete responsabilite an sou lòt moun. Ou konstate yon pwoblèm. Pwoblèm nan se ke, an efè, parèt ke gen anpil moun ki pa enterese avèk bagay ki te ka bon pou yo, si m ka di l konsa. Men, kisa w fè ladan l? Èske ou ka jis rete pou w ap blame moun? Ki responsablite ou ka pran ladan l? Ann pran egzanp de responsablite ki ka pran nan sitiyasyon sa. Ou konstate yon pwoblèm. Ou di ke les jeunes comme Louz ki evolye e ki ta sipoze jwenn yon sipò, yo pa jwenn sipò lan. Poukisa? Se paske beaucoup de gens yo pa wè enterè nan jan de bagay sa yo. Dakò, m pa gen pwoblèm. Men ou menm, ou wè enterè ladan l. E kòm ou wè enterè ladan l, sa ka rive gen lòt moun ki ka wè enterè ladan l. Donk, pati pa w lan, kisa l ka ye? Pati pa w lan, se gen dwa chache dekouvri plis jèn ki ap fè yon travay tankou Louz, oubyen ki ap fè yon travay ki diferan de pa Louz lan, men ki ap ede moun grandi. Dezyèm bagay ou ka fè ankò, ou gen zanmi, ou gen fanmi, ou gen kolèg. Kòmanse pataje yo, kòmanse pote chanjman ou vle wè an. Pran responsablite a, pran responsablite pou di ke ok, m rekonèt ke yo pa renmen tèl bagay, men m ap aprann yo. Donk, se te yon egzanp. Se te yon egzanp pou montre ke nan yon pakèt sitiyasyon, nou jis lage responsablite an sou lòt moun. Nou di moun pa renmen sesi, moun pa ankouraje sela, pandan ke nou menm tou, nou nan moun ki pa vrèman ankouraje yo a. Nou nan moun ki pa pote chanjman ki ta sipoze pote an. E menm nan kesyon pran responsablite an, gen omwen de tip de responsablite. Gon tip de responsablite, lè moun nan pran l, li jis, ok, m rekonèt ke, yeah, m rekonèt ke se fòt pa m si sa rive, oubyen menm si se pa fòt pa m, m rekonèt ke se tèl bagay ke m pa t fè, oubyen ke m te fè ki pa t bon, ki bay pwoblèm nan. Moun nan fin di sa, epi li jis fokis sou blame tèt li. Li blame tèt li, men li pa pote ankenn chanjman. Li pa pote ankenn chanjman nan sitiyasyon an. Donk, sa vin mennen w anfas de yon tip de priz de responsabilite ki destriktris. Ou jis pran responsablite epi w pa fè anyen avè l ankò. Donk, kijan w ap santi w? W ap santi w tris, w ap santi w deprime. Se pa yon bòn ide. Or, lòt tip priz de responsabilite ki genyen an, ou pran responsablite w, ou rekonèt ke ok, se paske m te gen tèl atitid, se paske m te di tèl pawòl ke sa rive, se paske m te tèl jan ke sa blese entèl. Donk, kisa m ka fè pou sitiyasyon sa pa repwodui ankò? Oubyen kisa m ka fè pou si sitiyasyon an repwodui, pou l pa pase konsa? Ok, donk, sa se yon priz de responsabilite ki konstriktiv e se li menm ke n ta sipoze aprann kiltive. Aprezan, ti pati ke m si ke anpil moun ap tann nan, kijan nou ka kiltive oubyen pratike yon priz de responsabilite ki konstriktiv? Bon, Ankò yon fwa, m si ke pa gon remèd ki yon remèd mirak, men j'ai deux conseils, je pense, pour ça. J'ai deux conseils. Premye konsèy la se aprann adopte pèspektiv lòt moun nan. Si se fas a fas avèk yon lòt moun ou ye ke ou dwe pran yon responsablite, oubyen jis aprann adopte yon lòt pèspektiv. Prenons un exemple, quand j'étais plus jeune, e mwen te konn toujou leve pi bonè lakay mwen. Malgre sa, j'étais parfois en retard à l'école, pour l'école. Or, m rayi an reta lè m pral lekòl. Anfèt, m rayi an reta menm, men lè m pral lekòl lan, se te toujou pi grav paske menm si se 5 minit reta, li deranje m. Epi, pwoblèm nan se te paske manman m te konn toujou ap reveye pi ta pase m e mwen vin deside pran responsablite m nan sans sa. M pran responsablite m, m di ke ok, je sais que ce n'est pas de ma faute si m rive an reta lekòl la, men ban m eseye chanje pèspektiv. M te ka anvi di ke se akoz de li menm ke m ap rive an reta lekòl la, men kisa m ka fè? Kisa m ka fè pou m sispann rive an reta? Ok, m ap reveye l pi bonè. Donk, lefèt ke m chanje pèspektiv, ke m deside wè sitiyasyon yon lòt jan, li vin pèmèt mwen adopte yon lòt atitid ki vin pèmèt mwen travay sou yon fason pou modifye sitiyasyon an pou li pa repwodui jan li te konn pwodui an ankò. Pou m pran kounye a yon egzanp ki ka sanble pi adapte avèk entèlijans emosyonèl, nan, je m'excuse. Talè a nan videyo an, m t ap pale de ou blese yon moun. M pa sonje egzakteman sa m te di, men m t ap pale de blese yon moun. Pafwa lè nou konn blese yon moun, nou konn fin blese moun nan epi n ap gade epi nou di genre, ok, m pa fè w anyen oubyen m pa t panse w te sansib a ce point. Kòmsi se sa nou anvi di men ce n'est pas bien paske si moun nan di w ke w blese l, c'est que ou blese l. Si w blese l, ou sipoze ka gen ase kouraj nan ou pou w rekonèt ke èske w blese l vre, epi pou w eskize w. Donk, chanje pèspektiv se mete w nan plas moun nan pou w wè ke kijan m blese moun sa e kijan m ka evite repwodui sa alavni. Dezyèm konsèy la se onèt avèk tèt ou. Onèt avèk tèt ou. Lè w nan yon sitiyasyon avèk yon moun, oubyen jis nan yon sitiyasyon tou kou, gade kisa w te dwe fè, kisa w manke fè ki fè sitiyasyon rive. Èske si w te gen yon lòt atitid, èske si w te gen yon lòt konpòtman, pa t ap gen yon bagay ki t ap diferan? Donk, onèt avèk tèt ou. Gade si se pa ou menm ki manke fè yon bagay. Sa ka rive se lòt moun nan ki manke fè yon bagay tou. Men, ou menm, pou tèt pa w, onèt, ou rekonèt kisa w te ka fè. E m panse ke egzanp sa a tou, li valab nan kesyon. Anfèt, de konsèy sa yo, li valab nan yon sitiyasyon ke m wè anpil jèn ap eksperimante. Gen de jèn ki gen fristrasyon paske yo grandi, yo pa jwenn paran yo te gentan kite yon seri de bagay byen etabli pou yo. Donk, fristrasyon an se konn, ah, si paran m te fè tèl efò jounen jodi an, e pa la m t ap ye. Ok, je comprends, franchement, je comprends très bien. Je comprends, men plenyen an, lage chay la sou do paran w p ap regle anyen. Du genre, li gentan fèt. Donk la, ou ka deside pran responsablite w nan sans. Pou premye konsèy la, kijan l aplike? Premye konsèy la, ou ka chanje pèspektiv ou, ou gade sitiyasyon, di, bon, dakò, m pa t gentan jwenn paran m te gentan kite tèl bagay pou mwen, yo te gentan etabli yon patrimwàn pou mwen, ebyen, m pral bati l. Sa m gen pou m konstwi an, l ap sòti nan mwen, se mwen k ap fè efò an, donk m ap gen plis glwa ke si se te paran m ki te fè l. E dezyèm konsèy lan ki se onèt avèk tèt ou, lè ou wè ou nan yon sitiyasyon konsa kote gen yon seri de bagay paran w pa t gentan kite pou ou, ou onèt avèk tèt ou pou wè ke èske se efò m pa fè ki fè jiskaprezan m poko fè sa m anvi fè yo. Paske gon laj ou rive vre epi w ap poze tèt ou kesyon, o a laj ou kisa w fè deja? Oh, m gen, j'ai l'impression qu'il y a un chanteur qui a chanté un truc du genre. Men bon, de konsèy sa yo, yo, m panse yo aplikab. Ka gen plizyè lòt fason ankò wi pou w pran responsablite ki konstriktif, men de sa yo, m twouve ke te enteresan. Ke te enteresan. Donk vwala, se te la vidéo de ce lundi. M espere ke nou aprann de li. Epi, c'est super. Je suis contente. Je suis vraiment de très bonne humeur aujourd'hui paske m te anvi pale de responsablite depi ane pase lè Lundi de Luz te fèk kòmanse, men m pa konnen. Te toujou gen lòt sijè ki te vini e ki te parèt pi ijan, pi enpòtan pou mwen. Au fait, est-ce que j'ai l'air différente? Je viens m p ap di ki laj m gen kounye a, men je viens de fêter mon anniversaire. Est-ce que j'ai l'air différente? Would j'ai l'air différente? Non. Apparemment, je n'ai même pas l'air plus mature. C'est dommage. En parlant d'anniversaire, au début du mois d'avril, c'était anniversaire de Lundi Toulouse. Premier anniversaire, n ap vini toujou. Il y avait quelqu'un qui avait décidé de faire un cadeau à Les Lundis Toulouse. C'est ça. C'est écrit Les Lundis Toulouse. C'est très gentil. Merci beaucoup. La compagnie s'appelle Impression Parme. Et c'est assez intéressant, je trouve. Donc voilà, c'était la vidéo de ce lundi. Merci d'être là. Merci d'être resté jusqu'à la fin de la vidéo. Et puis, n ap wè lundi prochain pour une autre vidéo sur les Lundis Toulouse. Non, les Lundis Toulouse. Au revoir.